Mistè Z. What up, que lo que mi gente, ama Mistè Z. Nou vin pale w de Lil Baby, anpil moun nan zòn li fè l kado lajan. Nou gen news sou Lil Ouzouvèt ak Quavo, nou konseye w rete jiska lafen ou pap regrèt. Hey, avan m ap pale, sak fè w poko abòne? Like videyo a epi pataje l. San pèdi tan, ann al nan videyo. Lil Baby, pou moun ki pat konnen l, vrè non li se Dominique Jones, li fèt 3 desanm 1994, a Atlanta, misye s on rapè ameriken. Lil Baby s on papa de 2 timoun. Lil Baby pa gen anpil tan depi l kòmanse nan mouvman. Lè l t ap kòmanse, mizik ki te ba l plis popilarite se ak Gunna li te fè l, ki te titre Drop Too Hard. Mizik sa te fè on pakèt siksè. Sa k pase menm, yè ki te 3 desanm lan se te fèt Lil Baby. Li te fè lòbèy apre li te soti nan lari ak leng li yo. Jòji ki se vil natal li. Daprè sa Lil Baby fè konnen, nan zòn li, li gen anpil respè. Yo trete l tankou yon wa. Moun yo wè misye tankou yon lidè. Yè gen yon pakèt timoun k ap vann dlo ki bay misye lajan. Men kòman timoun fè ap bay DaBaby lajan? Wi, pou respè ak lanmou yo gen pou li. Ann gad kòman sa te ye. Yeah. Oh boy, no, yeah. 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 Ann pase pran Quavo. Misye gen yon nouvo pwojè li met sou pye la. Se yon seri li ye, li fè konnen seri sa ap disponib sou chanèl YouTube li an. De kisa l pale? Li pale anpil de Atlanta, orijinalite yo. Answit, li baze sou baskètbòl. Yo moutre lanmou yo gen pou jwèt sa. Anpil sitwayen nan zòn nan kòmanse felisite Quavo pou travay la. Anpil jèn jwenn chans yo nan pwojè a. Lil Ouzouvèt, misye ap fè yo pale anpil de li sou rezo a. Pandan mennaj li ap fete fèt li, li fè l kado yon machin. Men se pa nenpòt machin. Se yon McLaren GT. Machin sa koute l plis ke 215 mil dola ameriken. Manzè vrèman apresye kado a. Li tou pale pou l di se pi gwo kado l resevwa depi l fèt. Li tweet pou l felisite Lil Ouzouvèt. Li di, Mwen tèlman amourez, mwen pa t panse m te ka malad nan eta sa. Mwen rele Wouzi, mwen pa t sa. M pa t janm atann mwen de sa. M p ap ba w manti, semèn sa yo atis yo pa vin pou jwèt menm. Se gwo kado sèlman y ap bay madanm yo. Konseye minisipal Memphis la fè konnen 15 desanm k ap vin la, yo gen yon blòk y ap batize l sou non Young Dolph. Nan vil Memphis la, yo fè konnen Young Dolph se te yon wa, yon papa, yon lidè. Jodi a Bouzi Badass fè yon bagay tout moun ap pale de li. Jodi a se fèt youn nan pitit li yo, se tifi a, sa ki gen 20 tan. Li achte anpil bèl kado pou manzè epi l fè l kado plis ke 500 mil dola kach. Gen anpil medya ki rele anmwey, yo di kote yon timoun 20 tan ka jere tout lajan sa. Bouzi fè konnen pitit li se pa l e lajan l se pou li. Li renmen yo plis ke 2 je nan tèt li. Be patient, like I've been doing the last couple months. Oh, be patient. Look at you. Go ahead and shine for me then. Go ahead. Shine for me. Shine for me. Oh my God. Se la n ap kanpe pou videyo jodi a. N ap mande w pou abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nenpòt kesyon w gen pou mwen, fè m konn sa nan espas kòmantè a. N ap wè nan yon lòt videyo. Mistè Z.